Pandan w jèn, si w fè 3 erè sa yo, konsekans lan ap tèlman grav alavni, w ap vle swiside tèt ou, wi. W ap vle tiye tèt ou, w ap vle bwè pwazon, paske konsekans lan ap twò chè, ou p ap ka peye pri sa a. Avan menm kite m di w si jan de videyo sa yo enterese w, abòne, paske se la sèlman w ap jwenn yo. Enpòtan. 3 bagay ki plis ke enpòtan, si w pa konprann, k ap detwi avni w konplètman, se lajan, tan, enèji. Dabò, an nou kòmanse pa lajan. Anpil jèn gason jounen jodi a, a jèn fi, si jèn gason an pa gen 15, 20 fanm ap mache dèyè l, li santi l pa jèn jan. Men kite m di w, jodi a ou gen enèji pou pran plezi, e ou gen lajan pou bay. Men gen yon lè k ap rive, w ap nan 60 a 70 an. Ou p ap gen enèji ankò, e ou p ap gen lajan. Ou wè tout fanm sa yo k ap kouri dèyè w la, yo p ap la ankò zanmi m. E gen yon lè k pral rive tou, ou menm kòm jèn fi, ou wè tout nèg k ap kouri dèyè w, k ap di w tu es belle, tu es sublime, tu es splendide, tout k ap felisite w de bote, de enèji sa w genyen an. Ou konn poukisa? Paske jounen jodi a ou gen enèji, ou anfòm, ou byen kanpe. Yo wè grès, yo wè vyann sou ou. Men gen yon lè k pral rive, ou pral gen 65 a 70 an, ou p ap gen menm enèji sa ankò. W ap pèdi enèji sa. Ou wè lè sa, tout nèg sa yo t ap kouri dèyè w la, yo p ap bezwen w ankò. Paske enèji a ale. Donk sa m vle w konprann, jounen jodi a lajan enpòtan se vre. Men si w pèdi lajan, ou ka rekipere l ankò. Èske w konprann? Ou te ka gen yon milyon dola, w pèdi l, ou rekipere l, ou travay, ou rekipere l. Men ou wè lè w pèdi enèji sa a Bondye ba ou a, ou p ap janm ka rekipere l ankò. Jenès ou, flè jenès ou, lè w pèdi l, ou p ap janm ka rekipere l ankò. Donk li pa enpòtan pou yon jèn fi oubyen yon jèn gason sèlman fokis de plezi. Paske enèji a li plis enpòtan ke lajan. E kite m di w kòm jèn gason, menm si lè w gen 70 a 75 an, w ta toujou jwenn lajan pou bay fanm nan. E w ta gen tan pou soti avè l, pou pran plezi avè l, men nan 3 eleman yo gen youn w ap manke. Ou konn kisa l ye? Enèji. Ou p ap gen enèji pou pran plezi a vrèman. E ou menm jèn fi, jodi a ou ka wè w gen 100 nèg k ap kouri dèyè w, 100 gason, tout montre w tu es la plus belle sur terre, tu es la lune sur terre, tu es la femme la plus splendide sur terre. Men laisse-moi te dire une chose. Ou wè tout nèg sa yo k ap kouri dèyè w la, tout 100 nèg sa yo, gen 99 ladan yo se dèyè bote a y ap kouri. Gen yon sèl ladan yo k ap kouri dèyè kalite a. Priye Bondye pou met men w sou sa k ap kouri dèyè kalite a.